Jodi a m ap fè cheve prens mwen an. Tout bagay se kesyon òganizasyon ak disiplin. Ou ka gen rèv, ou gen objektif, an menm tan tou, ou pran tan pou lavi nòmal ou. Gen de bagay ki mande tan. Antanke manman plis papa, ok, mwen twouve ke li nòmal pou m aprann fè tout bagay. Mwen konn ale nan kwafè ansanm avèk li, men m twouve li enpòtan pou m fè l tou mwen menm. Paske m renmen santi lè m itil, lè m ka fè tout bagay. Menm si vrèman m p ap ka fè tout bagay. Men, m vle aprann, eseye. Ok? E cheve an sòti byen. Aprè m fin fè cheve an la, m pral sòti avèk li pou m mennen l fè shopping. M santi m toujou kontan lè m ap pase ti tan sa yo avèk pitit mwen, al achte pou li. E l renmen sa tou. E kite m di w yon bagay, m pa konnen si ou telechaje ebook la deja, men nan ebook la w ap jwenn tout sa w bezwen pou w kapab evolye, pou w kapab grandi nan sa w ap fè. Li enpòtan anpil pou telechaje ebook la. W ap jwenn link la nan bio paj la. E ankò, m p ap bliye di w ke albòm nan prèske pare. Love Again. Love Again se pa jis yon non, se yon santiman. Pafwa ou bezwen pase nan bagay pou aprann renmen ankò. Pa gen anyen pou kite kòmsi disparèt lanmou ou gen nan kè w pou toutan. Ou dwe renmen ankò. Se sa k fè ke mwen chwazi non sa, Love Again. Paske mwen pare pou m love again. Ah, m ka di non sa sòti nan yon lòt nivo nan mwen. Se yon bagay ki sòti nan fon kè. Love again. Donk, n ap jwenn li la trè byento sou tout platfòm yo. Al tande, al danse. Ah, ya. Kounye a la, m rive lakay, m pral fè manje. Jan m di w la, mwen menm ki pou fè tout bagay. Paske mwen jwe de wòl alafwa. La m ap fè yon spageti pou li. Spageti an koupe dwèt, m pa bezwen di w sa, ou gentan wè sa. Ok, sa se spageti an ki pare pou l manje.